Wi, se jan ke n t ap di w, nou te di w n ap tounen avèk yon lòt ti bout videyo pou ou ankò. E nòmalman nou anfas Mol Sen Nikola. Koulye a la si w ap gade la, sa se lamè Mol Sen Nikola w ap gade. E m ap al rale yon ti zoom, w ap ka wè, ok, wè. Sa se lamè Mol Sen Nikola w ap gade la. Nòmalman jan ke n te di w n ap ba w plizyè ti bout videyo sou zòn nan. E lamè a anfas nou la, w ap gade sa se be a. Ok, sa se be a. Apre sa, kote nou ye aktyèlman la, e nou nan zòn, e yon kote ki rele Kabourèt, pou moun ki konn al Bonbad. Pou moun ki konn al Bonbad, sa se wout Kabourèt la. Se yon wout ki fèt avèk plizyè bout beton. Apre sa, tout raje sa w ap gade la, tout forè sa yo, se forè ki atè. Fò m di w byen, e lè pou swiv espas sa yo, lè pou swiv espas sa yo, ou ka kouri plis pase 2 zèdtan. Wè, ou ka kouri plis pase 2 zèdtan pou w ap kouri anndan forè sa. Wè, tout sa yo nèt se raje. Alò 2 zèdtan m di w wi ou ka ap kouri pou bat tout raje sa yo. Sa se wout ki moute Bonbad la. Mwen menm se ladan m ye. M panse nou kapab wè. Tanzantan m ap ban nou yon ti bagay moun yo. Dakò. Bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an se yon plezi pou mwen menm m kapab ap pase nan zòn sa a pou ka pran kèk ti bout imaj pou moutre nou kòman sa ye. Alò pou moun k ap gade, ki ap swiv e maten an, nou dirèkteman nan zòn sa a, ki se Savann Mol, ki se Savann Mol, e kote n ap gade la nan ang sa a, li sitye li, e m ap fè yon ti zoom, li sitye li sou zòn BDN, sou zòn BDN, epi tou zòn sa a ankò se sou Bonbadopolis. Alò se anpil plenn ki la, pou moun ki poko konnen, si n ta vle moutre nou, nou p ap ka fin anvizaje kòman zòn nan ye, kòman peyi a ye li menm. Alò, e si n ap gade ang sa a, alò li lwen wi kote nou wè ti bout nyaj blan sa a, n ap gade, m ap bay yon ti zoom toujou, ti ang sa a, ti ang sa a n ap gade la kote nou wè ti bout bay blanch sa yo, se zòn e Mol Sen Nikola. Alò, m panse, an nou gade ansanm e m ap pote plis ti bout videyo pou nou, pou nou kapab wè kòman zòn nan li menm li leve, kòman plèn nan li menm li ye. M panse se te yon plezi pou nou maten an, pou nou te kapab fè w viv bèl plèn sa a ki sitye li e Savann Mol. Aprè kèk minit ankò, m pral ba w kèk ti bout videyo.